Hello, hello. Bon, m kwè nan lè sa se lè pou m ta di bonswa, bonswa ak tout zanmi m genyen ki sou chanèl mwen an. Mwen remèsye nou pou kolaborasyon nou, pou sipò ke nou pote pou mwen. Depi nou wè vizaj sa, nou gentan wè kiyès li ye, ki se Alfred Altidor, ke ou menm ou te pran le swen pou te bay ti grenn abònman an. M vini trè espesyalman pou m anonse w ke mwen menm mwen gen yon nouvo epizòd ke mwen pral sòti, ou menm ki abòne, ou gen chans pou wè l, w ap wè l, li titre Jodi pa demen. Non atis lan se Chetoumé. Ok, petèt mwen panse ke mwen di w mèsi davans paske w te abòne avèk mwen. E m panse avèk ou tou, m ap jwenn plis abònman. Avèk like ou, kòmantè ou, n ap jwenn plis abònman toujou. Ou kontribye nan reyisit mwen. Ou kontribye nan rèv mwen. Mwen di w mèsi. E toujou ret kenbe la avèk mwen. Ou p ap regrèt ke ou te abòne avèk mwen. E si toutfwa m lage yon videyo, ou santi gen yon pwoblèm, pa ezite kite kòmantè. Si w vle, prive m, si w vle, anba videyo a. Pou ti kòmantè yo, m renmen yo, m ap bezwen yo. M panse se yonn nan rezon k ap fè m vin pi fò. Avèk nou, m panse m p ap manke anyen. Jan m te di l lan, mwen se Alfred Altidor, non atis lan se Chetoumé. Mwen renmen nou, kenbe la, pa lage, toujou ret konekte avèk mwen. Jodi a se jodi dimanch, ou menm ki pa al legliz, fè sa lakay ou, di Bondye mèsi, paske li nan lavi w, mande pou l toujou ret nan lavi w, fè tout sa k nan volonte de Dye pou l toujou akonpanye w. Alfred renmen w, l ap toujou ret renmen w. I love you guys. Mwah.